Bondye beni w. Se avèk plezi ankò yon fwa nou tounen lakay ou pou n kapab pote pou ou yon ti moso pawòl ki kapab chanje lavi w. Jodi a nou vin di w kite Bondye chwazi pou ou. Ou konn poukisa ou bezwen kite Bondye chwazi pou ou? Paske lè Senyè a chwazi pou ou, l chwazi bon bagay. Li chwazi bèl bagay. Li chwazi bagay ki konpetan. Li chwazi bagay ki dirab. Li chwazi sa ki ale avèk ou. Anpil fwa nou pa vle tann, anpil fwa nou vle fouye men nou pran, anpil fwa, kèlkeswa sa l ye a wi, kite Bondye chwazi pou ou, kèlkeswa sa l te ye a, kèlkeswa sa l gen nan plan l pou ou a, kite l fè l. Yon mari, yon metye, yon kay, yon travay, yon pitit, kèlkeswa sa l ye a, kite Bondye chwazi pou ou. Lè w ap lapriyè, ou mande Bondye pou l fè yon chwa pou ou, tann. L ap fè l. Paske Senyè a p ap kite w nan erè, li p ap kite w nan egareman. E tout sa ou wè k ta vini, priye Bondye avan menm ke ou antre ladan l. Ou ta jwenn yon revelasyon, ou ta jwenn moun vin di w, al konsilte Letènèl, kèlkeswa desizyon an, kèlkeswa chwa l te ye a. Se pawòl sa ke nou te vin pote pou ou jodi a, aprann kite Bondye chwazi pou ou. Se te avèk ou, sè pa w, zanmi pa w, ki te pote pou ou yon ti moso pawòl. Bondye beni w, n ap wè ankò yon fwa. Tchaw, tchaw!